Bonjou, bonjou, bonswa. Donk, Waka Maji li menm li nan kay la. Donk, jounen jodi a, nou vin pale de tantasyon Èv te pran nan men Satan. Aprè 2 jou, nou konnen sa, aprè 2 jou, Bondye te kreye lòm, èske nou konprann? Donk, mond lan te gentan egziste deja. Donk, Bondye vin kreye nou aprè 2 jou. Donk, sa k fè Bondye kreye lòm aprè 2 jou? Donk, se paske li menm, li te bezwen yon èt ki gen resanblans li, ki rezonab, ki ka wè sa k byen, sa k mal, ki ka wè sa bèl devan je l. Bon, èske w konprann sa? Pou ki ba l lwanj. Donk, lè nou menm nou nan mond lan, nou wè bèl rivyè, èske w konprann? Bèl mòn, nou di, waw! Kreyatè la fò, li se yon gran jeni, li se yon mesi, li se yon enjenyè. Donk, lè w di sa sèlman, Bondye kontan. Èske w konprann? Bondye renmen lwanj. Lè Bondye te gen anj de limyè la bò kote l, ki se Lisifè, aktyèlman la ki rele anj dechi nan moman sa a, e fanatik mwen yo. Bondye te bay Lisifè tout sa l te bezwen. Donk, Lisifè te santi ke sa Bondye ap ba li a pa kont, li pa ase, l te vle wayòm nan pou l posede. Donk, li vini pou l goumen, pou l pran twòn Bondye a. Donk, Bondye li menm chase l. Donk, Bondye pa t foure pye l nan konba e Sen Michèl Akanj e avèk Gabriyèl, anj Gabriyèl ki met pye yo, ki chase anj sa yo. Sa tonbe sou pye bwa, sa tonbe atè. Donk, e pa sou sa nou vin pale. Nou vin pale de tantasyon. Donk, Bondye li menm vin wè ke l renmen konkirans. Donk, Bondye li menm, selon jan istwa a prezante a, e kòmsi m ta di w li renmen konkirans, li renmen polemik, li renmen dyèl. M pral esplike nou. Bondye wè tout bagay, donk selon sa yo vann nou, paske nou pa t la, e yo ki vann nou. Donk se Bib la mèt di nou se menm lòm ki ekri l, yo di se a l'inspiration de Dieu. M pral esplike nou e timoun. M pa vle nou vale nenpòt bagay. Donk si Bondye li menm li rete yon mistè, pa gen okenn anyen ou pral di m de Bondye. M mèt di lemond antye pa rekonèt Bondye, ni an chè, ni an os, ni an pèsòn. Se yon espri li ye. Pa gen moun ki, si l se yon mistè, sa w pral di m de li? Ou pa ka di m anyen de li. Donk, admettons, Bondye te konnen, si Bondye te konnen anj lan ta pral trèt li, poukisa l te kreye l? Donk, si l konnen anj lan ta pral trèt li, l kreye l, donk sèke li renmen konkirans, li renmen polemik, li renmen dyèl. Donk, li konnen lòm pral pran nan tantasyon dyab la, poukisa li kreye nou? Oubyen poukisa l kite n pran nan tantasyon dyab la? Donk, Èv, dyab la tante Èv, li fè nou manje fwi defandi a. Donk, nou pa gen pwoblèm ak sa. Donk, ò, Bondye li menm, li wè tout bagay, li tande tout bagay, li konprann tout bagay. Li konnen sa pral fèt. Li konnen n ap pran nan tantasyon. Poukisa l fè l? Dayè m di nou Bondye kreye nou paske l djòlè, li bezwen met anpil, li met anpil nanm sou latè a pou onore sa l fè, èske w konprann? Imedyatman nou onore sa l fè, nou konnen ke l egziste, nou pa ta dwe pran nan tantasyon dyab la. Donk sa m vin avè l pou nou, sa se youn. Nou pa ta dwe pran nan tantasyon dyab la vre. Donk, si w konn tout bagay pral fèt, ou dwe padone nou. Èske w konprann? Donk, m pral fè nou konprann, se pa nenpòt istwa nou pran. Lè nou fin pran nan tantasyon dyab la, nou te toutouni, e nou te gen lavi etènèl, e sa yo te vann nou fè nou konprann, e nou pa t grangou, nou pa t ap soufri, nou te nan jaden Edenn. Lè nou fin pran nan tantasyon dyab la, Bondye chase nou. E Bondye menm di konsa, lè pou nou bay madanm nou manje, fòk nou travay di anpil nou menm ki se gason, fanm nan li menm l ap soufri anpil lè l pral fè pitit. Donk, èske nou konprann sa m ap di nou la? Donk, Bondye chase nou nan jaden Edenn. Ok, admettons ke Bondye li menm, Bondye chase nou. Admettons ke nou pa t pran nan tantasyon. Nou t ap toujou travay. Wi, nou t ap toujou travay. Mayi a, èske pou kont li l ta pral pouse? Legim nan, pou kont li l ta pral pouse? Nou pa t ap travay pou n plante yo? Èske n konprann? Bon, nou pa t ap travay pou n plante yo? Wi, nou t ap travay. Èske n konprann? Donk, istwa nou t avèg la, bagay sa, e pa yon bagay kòmsi m ta di w nou kwè nan li. Donk, sa pa pwouve. Èske w konprann sa m di w la? Donk, nou vin gen lavi lè nou fin pran nan tantasyon dyab la, nou wè nou toutouni, n kouri al met rad sou nou. Èske n konprann sa m ap di nou an? Donk, imajine nou si nou pa t wè, pa t ap gen sans. Imajine nou rezonab, nou konn sa, nou wè gade gen bèl koulè. Donk, li pa t ap gen sans. Sa pa t ap janm gen sans. Èske n konprann sa m ap di nou an la? Sa pa t ap janm gen sans. Donk, nou t ap toujou wè Bondye pa t ap kreye nou avèg vre. Nou t ap toujou wè pou nou onore sa l fè, bèl mèvèy li fè. Donk, sa se yon istwa yo vann nou. Nou vle fè m konprann? Oke. Adan e Èv, ki koulè yo te ye? Blan, nwa. Admeton toulède te blan. Admeton youn wouj, youn nwa. Èske nou pral fè m konprann ke se Adan e Èv sèlman ki bay tout moun sa yo nan mond lan? Ki bay Ayisyen, ki bay Afriken, ki bay Espanyòl, èske nou panse de moun sèlman ka bay tout koulè nasyon sa yo? Tandiske gen ras jòn, gen blanch, gen nwa, e gen metis. M mande si m konprann. Èske ou panse de moun sèlman ka bay tout kalite ras sa yo? Nan mond lan, imajine w konbyen peyi ki genyen nan yon mond. Nan espas konbyen de tan tout sa yo kreye? Tout moun sa yo ye sou latè, espas konbyen de tan? Imajine nou. Sa se yon kesyon m poze nou pou n al eseye etidye pou nou konprann. Èske nou te konprann sa m di? Pou n al eseye konprann. Men, admeton ke nou menm nou peche. M dakò, nou vin soufri, fò nou travay pou bay madanm nou manje. Nou vin ap soufri, èske ou konprann? Nou travay, fanm nan li menm vrèman vre lè l ansent, li soufri pou l fè pitit la. Kounye a oke. Bèt yo li menm, sa k fè bèt yo li menm pa gen lavi etènèl? Sa k fè bèt yo soufri? Sa k fè bèt yo travay? Fomi an travay. Èske ou konprann? Fomi an travay. Li fè nich li. Zwazo a li menm lè l pral ponn, li oblije fè nich li, li travay, li fè nich li. Donk, n ap gade nou wè tout bèt yo travay menm jan avèk nou. Donk, travay la, li t ap toujou egziste, pa gen lavi e bagay pou n ap travay e pou nou pa t ap travay kòmsi nou gen yon jaden dedenn ki rich. Non, bagay la pa t ap janm fèt konsa. Èske ou konprann? Premyèman, Bondye mete nou, yo montre w Bondye mete w nan yon jaden dedenn ki gen tout bagay, tout fwi, tout bagay nèt. San w pa travay bagay sa yo. Se vre Bondye mete yo la, men lè yo fini fò nou plante, fò nou pwodui. Donk, nou toutouni. Èske nou pa t ap santi nou frèt? M pa konn si nou konprann. Jan po nou ye a, po nou pa rezistan nan fredi non. Fòk nou te gen yon kouvèti, menm si nou pa twò anyen. Eseye imajine sa, timoun. Èske nou konprann? Eseye imajine sa, timoun. Donk, m pa vle nou al pran, kenbe nenpòt istwa nan men moun. Dayè m di nou sa, Bondye se yon mistè, pa gen moun ki konn anyen de li. Èske ou konprann? Pa gen moun ki konn anyen de li. Pa gen moun ki konn anyen de li. Bondye se yon mistè. Sa w pral di m de li? W ap wè gen kèk verite katolik kache nou. Yo menm yo konn verite a. Pè legliz yo konn verite a. Donk yo pa vle ba nou, yo jis vin ansanm avèk kòd sa yo. Yo vin ansanm avèk labib, yo vann nou yon istwa. Èske ou konprann? Bondye egziste men yo vann nou yon istwa ke nou pa konnen. Donk sa yo ba nou an e li menm nou kapte. Yo gentan brile sèvo nou ansanm avèk li, yo brile sèvo nou ansanm avèk istwa. Donk nou oblije kapte l, donk yo vin avèk legliz la pou nou viv byen nan sosyete a, pou nou pa aji tankou bèt. Yo vin a lekòl pou nou pa aji tankou bèt. Èske ou konprann? Pou nou gen yon kòd de vi. Pou nou konn kòman pou nou konpòte nou nan sosyete a. Donk sa k fè yo di legliz jwe yon gwo wòl enpòtan. Èske ou konprann? Men nou pa bezwen ap vann man istwa, fè yon pakèt, gen yon pakèt fidèl e mouri yo mouri depi yo di yo Bondye, ah! Non! Fò w konprann bagay yo. Donk nou konnen m p ap ka rete fè twòp tan ap pale de sa, donk m te vin ak yon eklèsisman pou nou. Fò nou reflechi tou. Reflechi, timoun, reflechi. Trè byento tou m pral vin avèk tou de Babèl pou nou. Donk nou pa janm pale san nou pa vin avèk resèt nou. Donk ou gen yon moun ki pati, ki kite kay ou, mari w kite kay ou oubyen madanm ou kite kay nou, fanatik mwen yo. Donk, si moun nan pa gen anpil tan deyò, l gen yon 2 semèn oubyen yon semèn deyò, kisa n ap fè? Nou bezwen moun nan tounen rapid, nou pran sandal goch li oubyen tenis goch li. Nou frape l nan 3 pòt la 3 fwa. Baw! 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 Brav brav Gede, gwo zozo, m bezwen entèl tounen kounya. Pa bliye balèn ou limen w jete ti gout dlo atè. Ou frape l yon dezyèm fwa nan pa pòt la, baw! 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 Brav Gede, gwo zozo, m bezwen entèl tounen kounya. Ou frape l ankò, baw! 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 3 fwa. Brav Gede, gwo zozo, m bezwen entèl tounen kounya. Donk, ou fè sa a midi. M bezwen Majori tounen kounya. Prese, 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 fè rapid, tounen vin jwenn mwen. Ayibobo, Awochanago. Fanatik mwen yo, ede m fè travay la. Al sou chanèl YouTube la, mezanmi, al ban m love la. Abòne avè l, ki se Waka Maji. Mezanmi. TikTok la, Waka Maji 0. Facebook la ki se Waka Maji. Ede m fè travay la. Leson an se 50 dola ameriken pou moun ta viv nan peyi Etazini, moun ta viv nan Ayiti 2500 goud. An Repiblik Dominikèn, mezanmi, se 1500 pèso. Ayibobo, ayibobo, ayibobo.